Bonjou tout moun, nou salye tout zanmi entènòt telespektatè Radyo Tele Kontwòl nan Senmak. Vwala kòman sitiyasyon an li menm li ye pou jounen samdi 18 novanm 2023 la nan komin Wanament, pli presizeman nan wout ki mennen sou rivyè Masak nan kote y ap konstwi kanal irigasyon an. Ebyen jodi an nou konnen. Se dat sa li menm ki te retni pou ebyen inogirasyon kanal lan. Yon delegasyon ki deja kite sant vil Wanament ap pran direksyon kanal lan. Vwala sitiyasyon an zanmi entènot Radyo Tele Kontwòl se konsa sa li menm li ye nan komin Wanament pou jounen samdi 18 novanm 2023 la. Petèt ke fòs sa te monte, men pa bò isit la, zanmi nou Wanament ap trase kanal la. Y ap fouye kanal la, y ap kache dlo a. Yo melanje l avèk tè a, ebyen pou yo jwenn lajan sa. Vwala, jan n te di talè an, se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan wout pou kapab mennen ebyen nan rivyè Masak kote y ap konstwi kanal irigasyon an, zanmi entènòt, oditè radyo tele kontwòl nan Senma. Vwala sitiyasyon an pou samdi 18 novanm 2023 la, direksyon kanal irigasyon an. Anpil moun fè le deplasman jodi an pou kapab ebyen pran direksyon kanal irigasyon an. Di misye m bezwen tande. Kòmandan Moïse. Ayayay! Alelouya! Kòman nèg ye? Nou la, n ap batay. Ah, bon la wi. Nou la. Sa k motive prezans ou la maten an? Mèsi byen. 18 novanm. 18 novanm. Ok. Nou vin mete san Desalin nan venn tout Ayisyen. Non, m panse ou t ap fè tyè, men se Wanament ou ye. Non, sa gen anpil siyifikasyon. Ok. Pou imilyasyon, mepri, entimidasyon. Bòs yo la, ti mesye Bsap mwen yo ap pran la, fò m vin di lemond, kòmandan Moïse pa mouri. Kòmandan Moïse, sa se òganizasyon pa w? Wi. E kòman l rele? Gran Gwoup Revolisyonè Ayisyen. Yes. Lè w ap pale de revolisyon la, nou pare, nou pare, nou pare. Revolisyon mande, Men m ap ba w sa k pase. Mande anpil zam, anpil san Nou pa janm pa pare. Revolisyon pa vle di zam sèlman. Yes. Zam nan ladan tou. Ok. Men zam nan ap vini aprè. Aprè. Paske n ap pwone yon revolisyon trankil. Yes. Konprann? Yeah. Nou gen yon slogan, moun pa dwe viv pi mal pase bèt. Ok. Ki vle di revolisyon trankil la, Si koupab yo ki kraze peyi a pa obtanpere, revè de la meday. Wi, fò gen plan B tou. Plan B a se, li gen 3 tèt. Revolisyon an gen, gra gen 3 tèt. Yes. Espirityèl, entèlèktyèl, fizik. Fizik. Men kòm etan nou deja metrize yo deja. Se vini m vin flòch Ariel ak tout akolit li. Yes. M vin flòch Abinader. M vin flòch Core Group, m vin flòch tout lòt yo, si yo pa vle flòch, m a itilize zam mwen yo. Kisa w ka di nou de sitiyasyon peyi a, de sitiyasyon peyi a twouve l jounen jodi a? Jodi a sitiyasyon peyi a twouve l la, se paske li pa gen yon nèg serye k ap dirije l depi aprè lanmò Desalin. Men yon peyi pa ka afè de yon moun, se tout yon ekip. Men tout yon ekip. Si se yon sèl moun. Si ekip la pa serye. Ah, se yon ekip, yeah. Si ekip la pa serye. Pa egzanp, nan eta peyi a rive la a, si Ariel, antanke pwomosyon m, menm si li te gen 75 an, m gen 70 an, men se pwomosyon m ye, li te konnen Ayiti lè li te bèl la. Ou konprann? Kòm ou di, kòm ou di ou menm se yon ansyen militè, men depi aprè demobilizasyon lame a, peyi a, m pa konprann peyi sa a, kisa w ka di nou? Lame la pou siveye entegrite peyi Dayiti, menm lè li pa an danje. Imedyatman ou disoud lame, peyi a tounen savann. Kounye a, sa ki enpòtan pou nou, twòp jèn gason ap pase mizè. Nou bezwen fè yon lame pou pi piti 36 mil òm ak jèn gason. M ba w garanti, Si w pran jèn gason sa yo, ou antrene yo, ou fè yon lekòl militè pou yo, jèn gason, jèn fanm, ou te mèt te ba yo 10 mil goud, y ap viv avè l, yo pa pral Chili ankò. E se sa m vin fè la. Kòmandan Moïse, mwen wè ou gen drapo nwa e wouj, Moïse, lòt Moïse la gen drapo nwa e wouj. Sa sa vle di? Non, men sa k pase. Pitit Desalin ap fè dezòd. Papa Desalin ap korije pitit Desalin. Mèsi, mèsi. E talè ou pale de lame Dayiti, men lame a toujou an aktivite. Nad marinad an e pa mache. Kisa ki Men m ap ba w sa k pase. Mwen m te katye jeneral. M te katye jeneral. Lè m gade jan y ap mache, nèg yo katye jeneral, yo pa kite yo gen zam. M wè sa se yon konplo. M kite katye jeneral. Lè m kite katye jeneral, m anfas yo. Aprè ou te fè lapè apèl a nou an ou nan la. Wi, m te katye jeneral. Donk poukwa lè m rive katye jeneral, m wè l abandone, m fè yon bagay yo rele jeni kanpay. Se sa m ap pral montre tout jèn sa yo. Tout timoun sa yo, m ap pral antrene tout. Se kilè w ap kòmanse antrene yo? Adye! Bon m ap ba w nou ki pou prè. Mwen m prè. Jodi a menm nou vle m antrene yo. E aprè inèdtan. Aprè inèdtan. Aprè inèdtan. Aprè inèdtan, ti gang sa yo m wè la, yo itilize pou detwi pwòp tèt a yo a, k ap goumen ak lonbraj yo a, aprè inèdtan, m voye ti nèg sa a batay avèk yo, yo k ap tonbe. Pa lè m gade ni Sendomeng, lè m gade jan yo ye a, vyann yo ye. Pase mwen moun m antrene, se pou nèg ap tonbe, advèsè ap tonbe, ou p ap wè ki moun k ap tire w. E w ap voye zonbi kase kou yo? Zonbi. E sa k pran zonbi a? Ou di w pa pran moun nan k ap fè efè a. Ou pa konnen Kisa ki fè w pa pran bal? Syèl la, antrènman, dyab. Dyab la ni ka kòmanse avan w, li fini pito. Ou tande? Mwen se antrene m vin antrene. M pa vin konteste ideyoloji pyès moun kote w kwè. Pwason fèt nan lamè, lamè a sale, pwason pa sale. Mwen viv espirityèl mwen, pa gen moun ki ka devye l. Vin pou m travay ak tout kouch moun. Men nou retwouve ke nan pawòl ou yo, ou gen anpil gwo pwovèb ke w ap eksplike, ke w ap di. Se kiyès ki aprann ou pwovèb sa yo? Pwofèt Moyiz mwen ye wi. Kote m kanpe la a, m ap ba w sa k pase. Kounye a ou pa vle kwè. M ta bay Sendomeng defi pou l vin pase elikoptè la, epi m desann li. E jodi a se 18 novanm, yon dat yo te prevwa yo te kapab inogire kanal la, malerezman sa pa fèt. Si w gen yon mesaj w ap voye pou bòs, pou komite k ap jere kanal la, enske moun ki ap sipòte kanal la, ki sa l ye? Mesaj m ta voye ba yo, premye sa m ta di yo. E ankò yon fwa m salye tout moun, e nou salye tout zanmi entènot ki ap swiv nou via radyo Tele Kontwòl depi Senma. E nou twouve nou, jan n te di la, an dirèk depi komin Wanament, Rivyè Masak, pli presizeman nan Ba Maribawo, nan zòn kote y ap konstwi kanal irigasyon an. E jan n te di toutalè a, gen yon delegasyon ki soti nan vil Wanament ki deja make avèk de bandwòl, pankat nan men ki deja avèk mayo ki make KPK. Sa vle di kanal la p ap kanpe. Vwala nou rive nan lye kote y ap konstwi kanal irigasyon. Jan n ap gade l la a, se bòs yo ki ap travay la a. Se bòs yo, jenn fanm tankou jenn gason ki ap travay arachpye pou ebyen kapab acheve nòmalman konstriksyon kanal irigasyon an nan rivyè Masak. La a, jan nou ap gade la, se yon ponp kote y ap rale dlo a anndan rivyè a, kesyon pou kapab fè esè an pou gade kòman travay yo menm yo ap avanse. Travay yo ki ap avanse a gran pa, jan nou ap gade yo la a. La a gen yon pati la a ki deja acheve, lòt bò an la a se ebyen zòn gabyon an, jan nou konnen l deja depi kèlke jou y ap travay nan pou yo kapab fè gabyon, pou kapab lè dlo a rive pou kapab ebyen koule nòmalman nan jaden plizyè milye de peyizan nan zòn sila ki pral benefisye de dlo pou kapab wouze jaden yo, pou kapab ebyen gade fason yo kapab relve pwodiksyon nasyonal. Ebyen tout ekip lan nou menm, nou tout ekip radyo tele kontwòl lan, nou mobilize jodi samdi 18 novanm 2023 lan, dat sa nou konnen ki make komemorasyon de la dènyè batay de Vètyè, batay sa li menm ki ta pwal kondwi a lendepandans Dayiti le premye janvye 1804. Ebyen jan sa te prevwa a, jodi an se te dat ki te retni pou yo te kapab inogire kanal irigasyon an, men malerezman travay yo menm yo poko fini, ebyen bòs yo menm ki kontinye ap travay nan kanal irigasyon an arachpye lajounen tankou lannwit pou yo wè kòman yo kapab ebyen acheve konstriksyon kanal irigasyon. Vwala, ebyen zanmi entènot, oditè egalman radyo tele kontwòl nan Senmak, tout ekip lan nou menm nou mobilize ebyen nan komin Wanament, pli presizeman nan zòn rivyè Masak la pou nou kapab fè zanmi yo konnen tout sa ki ap pase jodi samdi 18 novanm 2023 la nan kesyon kanal irigasyon.